cheri, ou anfòm? Anfòm, baby. Ah, ou bèl wi, cheri. Mèsi. Cheri. Wi. On kesyon m vin poze w wi, baby, men m pa ta renmen w fache. Fache pou kisa, cheri? Poze m kesyon ou vle menm. M la pou ou. Si w gon pwoblèm menm, ou sipoze vin kote m menm. Ou p ap fache, baby? Pale avè m, cheri. W ap fè m ri, w ap fè m fè plizyè panse. Pale avè m. Papi, poukisa lè mwen avè w nou sou kabann nan nou nan relasyon ou pa janm fè m voye? M pa janm fè w voye, cheri? Non. M pa janm fè w voye? Non. Ou si? Wi. Sa vle di tout lè nou sou kabann nan e wouch, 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 wouch. M pa janm fè w voye. Bouch mwen pa janm vini, baby. Oh. Sa vle di ou pa janm vini, cheri. Sa vle di ou vle m fè w vini. Wi, baby. Ok cheri, m pral jere sa. M ap vini. Ou mèt tann mwen. M ap vini. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Cheri, ou di m pa janm fè w vini? Non. Ok. Ou mèt vini kounye a. Jezi! Ou mèt vini cheri. M sou sa baby. Non. Ah, ou vini kounye a.